nou konnen depi nou vini nou Aktyèlman nou vini la, n ap mete tout sa nou, tout may nou deyò, pou nou kapab fè nou travay la aklè. Paske nou la, n ap degaje nou pou nou depase. E pou yo pa la, se nou k ap fè. E ke dèke nou fè nan men nou, pa gen, n ap pase, n ap pase. E n ap degaje nou, e si nou gen, si se pa rive vre, jan yo di l la, si l bon, si tout rès yo bon, jan yo di l, sa m pran la, n ap depase. Ya. Album. E ou wè la? Wi, chèf la. Ou gen zam nan men w, pa vre? Wi. Gade yon bèl machin lage nan men w. La m bezwen lajan. Ou pral nan lari a la. Pou w al wè kòman mouvman ap dewoule. Ou sòti a ki lè, chèf? Depi w nan lari a, ni lapolis, ni lòt nèg ki trayi nou, ki pa byen avèk nou yo, depi yon moun ranse avè w, kote bal soti? Bal tèt li ye, chèf la. Non. Pa gen rans nan sa. Nèg la vin jwe isit nou. Pase nan moman yo la, m gon dil ki pèdi la. M gon dil ki pèdi depi lòtrejou la. Dil sa k pèdi a, kanmenm fò m jwenn dil. N ap fè tout mwayen posib pou nou rekipere l, chèf la. Dil la pa ka ret deyò a. M bezwen de twa grenn fanm met nan baz la, baz la manke fanm. Sa enpòtan wi, chèf la. Paske ou konnen tout kote fòk gen fanm, paske fanm, depi w wè fanm ou wè lagete. Bon, kòm nèg mwen yo te di m y ap vini la, dil la te pèdi nan men yo, m ap tann yo vini. M ap fann tèt tout! Amen. Tout sa w di li pou fèt chèf la. Se fòk nèg yo di kòman dil la fè pèdi. Konprann? E yo fòk yo ba w tout enfòmasyon de dil la kòman fè l pèdi. M pral fè 2 mò la. Madanm mwen, li make trayi m pou di l mwen m fizye l. Pa gen konsa l ye chèf la. Dil pa nan rans non. E lajan l ye. Depi nèg yo vin la, yo antre san dil la, kòm yo te di m dil la pèdi, m ap fè 2 mò. Jodi a e bras li ye vre, jodi a e bras li ye wi, m pa konn pou ou men m gentan brase lari a. Ou gentan brase? M brase, men m fè 2 telefòn wi. Sa pa gen, m mete anndan lari a mwen, m fè 2 telefòn tou. Ou fè 2 tou menm? Menm sa menm. Yo m fè 2 telefòn menm. Wè, 2 bon bagay wi frè. Ha, telefòn mechan an fè men. Pa mechan monchè. Si mwen menm sèlman sa yo m fè men, sa yo m ap pase l kanmenm men, mwen m pa nan anyen nan lari a men, m ap pwomennen men m pa nan anyen. On ti fanm, on dam m wè, m pa konn kote l sòti ba epi m wè l menm, epi m prete sou li menm. Bon m prete sou li m ba l zam nan. E bon bòs rele bòs dopamin lòt bò a menm, sa n ap fè, n ap Dopamin? Wi, dopamin. Ou se yon bon bòs menm. Wi men. Ale pran nan fake bòs non papa. Non misye fè bras sa wi men m konn vire avèl deja. Men jodi samdi a la m pa gen anyen la m bwè non menn. Ou wè m bwè ti dlo m anpil menn. Mwen al bwè ti bagay la. Ebyen sa n ap fè n ap vire. Kòman m ka fè pase a dil sa la la mesye? Kèt fòm ta rele nèg yo wi. Waw! Shit mesye. Se nèg yo menm. Men sa mwen fè, m pral chache nèg yo. Vle pa vle, m ap pase koridò dwat m ap pase. Koridò sèlman m ap pase ata m rive kay nèg yo. Anfòm, misye, m tande men, bòs la di mesye, di la mal pase, mesye nou cho wi. E pa fòt nou menn, polis lage dèyè nou menn. Mesye nou cho paske bòs la pase pale mesye, konprann nou, misye di l ap tire nou. Se sa misye di. Men de ki zam nou gen n ap travay a misye menm? Bon, se sa misye di, nou konnen mwen blòdè m ye. Depi dat n ap travay a misye menm, premye bagay ki mal pase, se premye kou la mal pase. Se la mal pase. Se lapolis lage dèyè yo menm. Mwen misye di m patnè, misye di lè nou vini n ap tann yo tou rele a patnè. Ay di mesye, nou konn kòman bèy ye deja, di la mal pase, lè nou vin sou bòs la. Fò n pale a misye yon fason paske misye di kon nou vini mesye, misye di l ap fè bal pou nou mesye. Rele bòs la, bòs la konn ki jan bagay sa ye. Lè w nan lari a menm, imajine w lè lapolis lage dèyè w menm, sa pou w fè menm? Bon, alèz, se pou lage pye w paske ou pa ka kanpe menm. M lage pye m se vre, men m fè yon lòt bagay m panse kòmsi ki t ap pi meyè. Men, m pa reyalize sa m fè a. M sere l yon kote, lè m retounen m al pran l men, m pa jwenn li menm. Non, pa okipe la men kòman ye. Ou gen konnen bòs la, li se kòb li se li konn. Sa vle di lè la mal pase li p ap bezwen konnen. Bòs la, men kòman li ye. Se toutan l ap byen mache pou li, li avèk nou. Kon mal pase se yon pwoblèm li toujou gen pou nou. Ou konprann? Sa vle di mwen tout ap Premye fwa nan listwa sa rive nou menm. Premye fwa nan listwa menm. Tout zil n ap fè, n ap pase pou se menm. Li toujou pase byen. Tout bagay li toujou rezoud. Misye anndan an, nou pral pote misye. Parèt yon fason pou misye ka konprann nou, paske misye n ap tann nou, nou konn bèl yo ye. Ok mesye, pase. Mwen ki pran sa va. Gade pa bòdè, gade misye. Se misye, se pa ou kesyon, se la pa di non menm. Nèg yo pral vin kote m la. M ap tann yo parèt. M ap tann nèg yo bòs. Pa manyen misye, pa manyen. Pa detache mesye, pa detache. Se mwen mwen fè sa. M avèti nou mesye, m pa bezwen konn nada, m pa bezwen konn pèsòn. Bòs la, mwen. Silans, silans mesye, pa di m anyen. Pablo! Bòs mwen! Vin pale w. Sa koze wi chèf. Sa gen dwa fè mwen. Bòs mwen, bòs mwen, talè, talè. Se w ap pran pou yo, w ap pran pou yo. Bon, se bòs mwen ye, sa vle di m ka fè w yon rezon. Men ou gen anpil tan travay avè w, men ki toujou ba w bon sèvis. M ka konprann afè de dwòg pa gen jwèt. Men tou, si polis te vle nèg yo tou, nèg yo te ka fè tout rès vi yo nan prizon. Paske afè de dwòg pa gen jwèt. Nèg yo konn ap ba w bon sèvis bòs mwen, sa vle di kounye a bagay di la mal pase. Ba nèg yo yon chans. Si pwochèn fwa sa ta rive ankò, la ou kapab padone yo men ba nèg yo yon chans bòs la. Kounye a la se ou konnen kòman ou pral jere nèg yo, dayè ou konnen ou konn peye nèg yo chak mwa. Kòm di la mal pase, si swa w ap ba nèg yo yon kas pye pou 3 mwa pou yo pa touche, w ap fè l pou fè 3 mwa ou pap peye nèg yo. Mwen se sa m panse bòs mwen a di m konn ba w konsèy, ou tankou se yon papa pou mwen. Sa vle di m panse ke si m ba w konsèy la tou, ou ka kwè m paske se la se m konnen se lajan li se dwòg li ye. Men ba nèg yon chans pou mwen souple bòs mwen. Ba nèg yon chans pou mwen. Bon m di chèf la, sa misye di la li vrèman enpòtan chèf la. Paske si nèg yo ap fè di pou chak jou, pa konn dèyè yo pase, son si sa rive men, li petèt tout sa ki fèt si w pa goumen yo mal. Si w ba nèg yo yon dènye chans. Ba nèg yo chans la bòs la. Konprann si ba nèg yo chans la mwen. Shit man! Pa fè kòlè chèf la, pa fè kòlè. Ba nèg yo chans la bòs la. Se mò mwen la a. Chila! Vin pale w. W ap wè l kache. Wi, enteresan chèf la. M pa kache non, m jis m vini. Sa w di, ba yo chans lan tankou lòt mesye yo bay. Ba yo chans lan. Wi, ba yo, paske yon erè k rive yo. lòt bandi konn vin konsa, yo konnen gen ti chèf pran yo. Li pa t ap bon ni pou yo ni pou ou paske yo se yon danjere. Men mesye, leve mande chèf la la nou di nou pa refè sa ankò isi. Èske bòs t ap dakò pou m kole sou li m al mande l padon? Mwen panse bòs la deside. M ale vin kole sou mwen. Men bòs la, ban m yon ti chans non. Mwen dwe l bòs la. Sa pa rive m ankò non bòs la. M panse bòs la kapab konprann nou. Se pa fòt nou, se yon erè k pase. Se lapolis ki lage dèyè nou bòs la. Kounye a, nou oblije antre nou kache. Wi. Wi bòs la. Yo vòlè bagay la sou nou bòs la. E pa fòt nou. Se nou k al sere l. Pou lapolis pa pran nou. M swete ke nou pa fè erè sa ankò isi. M pa swete jès sa ap janm rive ankò. Ya pa lò, bòs la, sa p ap rive m ankò. Ankò sa plis rive men se koz misye pa pran konsèy mwen, bòs. Se pa fòt nou. Si lapolis te pran nou, li pa ta bon mwen, li pa ta bon pou li pa ta bon ni pou bòs la. Padone yo, bòs la, padone yo. Ba yo chans non. Ba yo chans non. Kòm moun yo mande chans pou nou, m ba nou chans yon dènye fwa. Ba nou chans yon dènye fwa. Men kòm te gen nan baskile zam, mwen menm m pa konn baskile zam pou granmesi non. Men kòm te gen nan baskile l, m pral gate katouch yo nan mi andeyò a. Nan kòb m ap peye nou an, n ap peye m katouch yo. Nou mèt leve. Mèsi bòs la. Bon bòs la. Mesye, m pa fè sa ankò. M pa fè sa ankò, mesye. Mesye, m swete ke nou pa fè sa ankò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye. Non, men nou se mafya, men. Kisa w pote pou li? Bon, telefòn li la m ap brase. De men anlè. Mare yon telefòn konsa konsa. Anlè, anlè nèt. De men anlè, anlè, anlè. Kanpe la, kanpe la. De men, de men anlè. Yo, mwen pou sigarete a nou, nou pa gen anyen men. Kiyès nou bezwen? Sa k gen? Bòs la, sa k gen menm? Sa n pot pou bòs la? Telefòn. Mete sou sa menm. Sa k gen n ap brase bòs la? Telefòn pou li. O telefòn. Ou pa gen pwoblèm? Non. Bon ti ba nou bòs la. Enben, mesye, achte nan men, achte nan men nèg la. Men gwo nèg nou ye. Mete Mete yo sou tab la, mete yo sou tab la, mesye. Ok, pa pran bòs la. Non, bon, la, yo, yo. Ok. Bon, bon, mesye. Mesye, mesye. Ok. La. Mwen sa di yon bòs la. Lè mwen ti vòlè sa yo vin la, nou te fè konsa, mesye. Ti vòlè sa yo, ti vòlè vin la nan mwen la, e lè yo vin la, nou rekonèt yo, lè nèg yo nan lari, fò n fè kòz nou ti vòlè sa yo. Alò, nou konnen mwen, m pa nan afè a ti vòlè mwen menm. Lè fè m pa menm fè bouch mwen a nèg yo la prèske menm. Mwen menm m pa nan afè a ti vòlè mwen menm. Ti vòlè sa yo pliye, bòs. Sa w di? Ou a konpri bòs la. Yeah. Sa n ap fè? Bon, e pa kot ti jwè menm, misye menm, lè sa misye kòmsi menm pa janm leve menm. Non, misye chita l ap dòmi menm, n ap fè dil la nou byen. Non monchè, m deja pase tchwè sou misye, wi, men m te gentan di w sa deja. Yeah, sa n ap konn n ap fè menm. Nou p ap vann bòs la zam nan tou non papa. Yo, ebyen e sa l ye menm, so, kote ou fè valiz la menm. M ap ba ou l frè. Yeah. Ou fò mete gran may papa, paske bagay yo fèt, bagay yo fèt trè rapid mafya, ou konprann? Yo fèt fè tout bagay sa papa. Trè rapid menm. Non bay, bay, bay chalè.